Sa k pase menm? Ya m wè w. Ah, monchè, solo, nèg solo. Ou te konn al lakay la, kounye a m wè ou pa al lakay la ankò. Sa k pase menm? Pwoblèm. Tan men, yo, avan tou, m ba w on bagay, rete. M fèk gon ti limena la, vite. M fè tout ti tan m nèt menm. Chak jou, chak jou. Misye fèk gen limena. Ou fèk gen limena? On ti limena m fèk gen. E pa maten, midi, swa. Baz, konsa se anlè pou m fè l pase. Wè limena sa, tout nèg gentan gen kontwòl li nan zòn nan. Bon, mwen menm, yè swa l ban m randevou e mwen pa t ale. Ay manti. Baz, wè nan zòn nan la, e sèl madanm mwen m ka fè konfyans. Sèl madanm mwen. Sèl madanm mwen m ka fè konfyans nan zòn nan. Madanm ou di m wi. Madanm mwen pa nan anyen. M pa voye l. Bon, sa pi bèl la, lè m al achte glòs tou lè mwen ka al achte l. Madanm mwen. Avoye m al nan yon krèy. Piti, gwo bagay, pil DJ, animatè, bagay nòmal, tande men. Sa vle di ke krèy sa la menn, se tankou pakèt medam ki vin brase. Yo, m kwè ata madanm ou menm. Anndan an. Wè tout medam yo bon, yo mete talè, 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 talè. Madanm ou mache avèk bikini a menm pou nèg yo ka gade. Talè, talè, talè. Talè, talè. Madanm ou, madanm ou, madanm ou. Talè. Gen dwa. Gen dwa gen pwoblèm nan je, pito al kay doktè Edson. Ou pa chanje, ou pa chanje, ou pa chanje, ou pa chanje ti bikini nwa e blan, ti bikini nwa e blan ou te achte pou madanm ou, lè w t ap fè pwogram nan, lè w te mete nan, ou pa chanje ti bikini sa, nwa e blan. Wi. Wi, enben li te sou madanm ou menm nan krèy la. Sa w fè, sa w fè madanm ou? Kisa m fè? Wi. Oh, bon, madanm ou vin moute sou mwen piti, madanm ou gon dach, met madanm ou chita konsa piti. Pase ti tan pa isi la. Plezi pou wè, baz. E pa lè piti. Mwen, m ka di m gen madanm, paske madanm pa m nan ban m plezi ni maten, ni midi, ni swa. Ou menm menm sèl pou ou menm paw la menm kisa w fè? Al nan mache, lave kilòt. Ou pa konnen mwen fèk di sa la. Lave kilòt. Frè m, Steve, ann kite sa frè m. M pran kou.